nou pitit Desalin yo avèk anpil lòt estrikti politik, nou pran ak de sa. Nou pran ak, tout pèp la kont Ariel Henry, nou pran ak, tout moun ki nan gouvènman dezète, si n pran ak, èske n ka rete jodi an pou n pa aji, pou n pa pran desizyon? Fò nou aji, fò n pran desizyon. Ebyen, nan kafou kote nou ye la a, desizyon nou pran, nou reyini lansanm estrikti politik anndan peyi an, men nan ou ka jwenn yonn oubyen de oubyen twa ki pa dakò, se yon bagay nòmal. E nou konstate vid sa a, si n pa òganize nou, si n pa planifye nou, ebyen nou tout pral efase. E nou menm nou pa bezwen efase. Kòm nou menm nou pa idyo, nou pa enbesil, se avangad nou ye, ebyen nou di, olye nou kite pou tout moun sa anndan peyi an disparèt, ebyen nou pran desizyon nesesè. Desizyon nou pran, nou chwazi yon jij ki te nan kou dapèl e gen 20 jij ki vote l pou l kapab vini anndan CSPJ, se li nou chwazi. Te gen anpil diskisyon pou n pa te ale nan kou kasasyon. Yo di moun kou kasasyon te mal nome, yon pakèt pwoblèm. Ok. Dezyèmman, jij sa a, li reprezante lansanm enstitisyon peyi a. Nou pran yon lòt moun, nou te pale de Guy Philippe, kesyon polis, kesyon sekirite, kesyon bsap, kesyon zam nan katye popilè. Fò n gon moun nan domèn sa yo ki nan konsèy la. E pou monn inivèsitè la, pou kesyon fanm, pou kesyon kretyen yo, nou chwazi Doktè Françoise. Ebyen, moun sa yo genyen atravè konsèy sa k monte an, pou yo kolabore, e lè yo fin etabli, pou yo mete yon gouvèneman, e ap gen yon dire de 18 mwa pou yo kapab òganize eleksyon nan peyi a. Men yo gen misyon an premye, retire 16 mil fanmi ki an difikilte jodi a anba, swa anba tant, swa tou ki twouve yo nan lise toupatou, moun sa yo ki pa jwenn manje, yo pa gen rad pou mete, moun sa yo ki pa ka gen kote pou yo dòmi, misyon gouvènman an premye, se sa pou l rezoud. Byen antandi ki pral mache avèk kesyon sekirite a. Twazyèmman, nou estime ke lekòl kraze, pa gen minis ki ka pran desizyon nan moman sa, fòk gen yon minis ki pou pale de sa, ki pou pran desizyon pou sa. Kesyon enteryè peyi a, mèri yo, nenpòt gouvènman ki vini fò pale avèk mèri yo pou ede pèp ayisyen an. E nou vle pale tou de kesyon finans. Tout biznis moun klas mwayèn anndan peyi an kraze. Kabinè avoka yo kraze. Biwo notè yo kraze. Moun ki te gen ti biznis, petite et moyenne entreprise kraze. Moun ki t ap bouje anndan peyi an kraze. Ebyen, nou dekouvri, si n pa pran desizyon moun sa yo pral vin pi mal. E jodi an, gon lòt desizyon nou pran ankò, nou pran yon desizyon pou n fè jesyon entènasyonal lan. Se pa paske nou pral di nou pral kont yo non, men fason y ap kolabore avèk nou, li vrèman pa bon. Se sa k fè, nou gon jij ki ka pale avèk yo, nou gon jij ki ka pale avèk anpil lòt antite, se yon fason pou n avanse, pou n retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Mwen menm, nou sot nan siyati akò an avèk rès pati yo, e otomatikman siyati an akò a fini, moun ki yo twouve o nivo konsèy lan, yo gen pou travay avèk tout sektè anndan peyi an, pa ekate pèsonn moun, tout sektè nèt, menm entènasyonal lan, menm moun o nivo sektè ekonomik, menm moun o nivo òganizasyon ki egziste yo, sektè relijye yo, tout moun nèt fò gouvènman sa pale avèk yo pou yo kapab dote peyi an yon bon gouvèneman, fò konsèy sa pale avèk yo pou dote peyi an yon bon gouvèneman e ki kapab retire nou nan sa n ye la jodi a. Jodi a Ayisyen yo pa gen espwa, tout moun ozabwa, nou menm nou estime ke nou pral tonbe nan labou e nou deja nan labou an, ebyen nou deside retire kò nou nan sa n ye la jodi a.